Hey, sa k ap fèt? Ou se yon moun ki apèn rive Brezil menm jan avè m? Mwen menm sèlman gen yon mwa ak kèlke jou. Oubyen w planifye nan pwochèn semèn, pwochen mwa, oubyen yon ti tan ki pa twò long pou antre nan peyi sa a, paske se peyi rèv pa w la li ye, ebyen videyo sa a se pou ou ke li ye. Pa pase sou li. Pran ti chèz ba w, kwaze pye w, n ap vini kounye a. E jis avan nou antre nan sijè nou pou jodi a, si se premye fwa ke w vizite nou, n ap fè w konnen ke w branche Ricky Haiti. Ricky Haiti se yon platfòm odyovizyèl ki la pou motive w, oryante w e enfòme w. Enfòme w sou tout aktyalite k ap fè anpil pale anpil, espesyalman nan peyi Sendomeng ki konsène w etanke Ayisyen. Oryante w sou tout sa ke w sipoze konnen, ke n al chèche pou n pote pou ou ki konsène w menm Ayisyen ki fèk vin Brezil oubyen ki konte vin abite, etabli katye jeneral ou nan peyi Brezil. Jan m t ap di nan kòmansman videyo a, mwen gen on mwa avèk kèlke jou depi ke mwen etabli katye jeneral mwen nan peyi Brezil. E si m ta gen pou m fè chwa sa, yon lòt fwa, yon lòt fwa, yon lòt fwa, e yon lòt fwa, se chwa sa ke m t ap fè. Peyi Brezil. Poukisa? Poukisa? Paske se youn nan peyi ki bay tout opòtinite sa avèk imigran, espesyalman ayisyen. Lè w rive nan yon peyi kote ke w kapab etabli katye jeneral ou pou ke li pèmèt ou legal, lè m pale de legal, se fò w kapab jwenn mwayen pou w gen yon estati migratwa legal de rezidans. Palan de rezidans, m gen pou m fè yon videyo toutafè espesyal pou nou, wi, pou m kapab oryante nou sou kijan pwosesis rezidans lan ye, kisa w sipoze konnen. Yon pwosesis ki vrèman senp e byen rapid. Videyo jodi a, m ap plis la pou m oryante nou e konseye nou. Fèk rive Brezil oubyen w konte vin Brezil, premye konsèy, Penenpòt fason ke w antre Brezil la, pwosesis migratwa pou w kapab legal. Sa e konsèy nimewo 1. Brezil 21 mas e jodi a 29 avril. Mwen literalman gen dokiman bazik e ki ekstrèmman enpòtan ke tout moun ta sipoze gen Brezil. Premye dokiman ke m te fè, m gen CPF. M fè yon videyo sou CPF deja. Mwen gen rezidans. M gen pou m fè yon videyo kijan w kapab pran rezidans. Mwen gen kat sous. Kat sous ekstrèmman enpòtan, sitou si w bezwen frekante lopital, al lopital, eksetera. M gen pou m fè yon videyo sou kesyon sante Brezil. Sa se kat sous ki gen enfòmasyon m ladan l. M gen pèmi de kondwi m ki nan wout k ap vini. Kèk lòt dokiman. Donk, premye konsèy mwen pou ou, ou apèn rive, pa kite moun k ap di w, a non, w a gen tan. Non. Ou rive pou 1, pou 2 fè pwosesis ou. Pe enpòt Brezil, li pa menm jan ak Sendomeng, ou ka mache san paspò, san dokiman, yo p ap poze w kesyon. Wi, se vrè. Men fè dokiman ke mwen antre Brezil legal. M kite Sendomeng legal. Donk, sou paspò m la, mwen gen viza ke m antre Brezil. Men pa pou otan ke m pa chèche fè dokiman pou m gon estati migratwa ki ankò plis legal Brezil. Donk sa se konsèy nimewo 1. Chèche legal. Chèche gon estati migratwa legal pou anrejistre nan sistèm moun yo. E m gen kont an bank tou. Yon tip de kont an bank nan peyi a. Sou yon mwa a kèlke jou. Konsèy nimewo 1. Konsèy nimewo 2, ekstrèmman enpòtan. Aprann lang lan. Wè sa a, m p ap negosye l avèk nou. Aprann lang lan. Lang lan. Si ou menm, ou poko vin Brezil, men w konnen nan semèn k ap vini w ap antre Brezil oubyen nan pwochen mwa oubyen ane sa a menm w ap antre Brezil, depi w pa branche Ricky Haiti pou w gad dènye videyo m poste yo, al sou YouTube, fè ti rechèch. Bagay bazik yo, konvèsasyon yo, vèb yo. Aprann lang lan. M pral di w poukisa ou sipoze aprann lang lan. E si ou menm ou fèk rive tou, Al chèche konnen kote ou ka al nan kou lang lan, oubyen pran l sou entènèt, men aprann lang lan. E Ayiti, poukisa ou baze pou ban m dezyèm konsèy sa ki se aprann lang lan? Poukisa se dezyèm konsèy mwen pou ou nan videyo sa? Aprann lang lan. Paske kominikasyon kapab yon pòt ouvèt, menm jan l kapab yon pòt fème pou ou. Isit Brezil, gen anpil opòtinite travay. Anpil opòtinite. E pou m sensè avèk ou, gen travay w ap jwenn ke w p ap nesesite twòp pale, y ap bezwen plis aksyon nan men w. Men kominikasyon, se pon k ap kapab gide w a tonbe sou anpil diferan tip dopòtinite k ap vin sou lavi w. Imajine ke y ap pale avèk ou, ou pa konprann A nan fèy malanga. Kounye a, konsèy ke m gen pou ou se, bagay ke w kòmanse metrize an pòtigè, ou pa pè pale yo. Pa pè pale yo paske Brezilyen ap chèche konprann sa w vle di an san ke l pa jije w, ni gade w sou aparans, ni griyen dan sou w. L ap chèche konprann sa w vle di an. Pa pè pale, pa pè fè fot pandan ke y ap korije w. Pa pè. M gen yon mwa ak kèlke jou, estou falando português. Lang lan, pou mwen, se, apre w fin legal nan peyi an, se dezyèm aksyon ke w sipoze poze. Ou ka ap chèche travay, ou ka jwenn travay, byen si. Ou bezwen okipe tèt ou, ou pral bezwen voye kòb, eksetera. Byen si. Men, pa pou otan ke w fin jwenn yon travay, pou w tou ret konsantre nan travay la, epi w kòmanse ap pale yon pòtigè medyòk. Non. Chèche gen fason pou w kominike, pou w konprann ou e konprann moun. Lè w kòmanse w ap wè ke ou plis ap konprann ke w pale. Pa pè, se lojik. Ou rive nan yon peyi, ou kòmanse ap konprann, ou tande, eksetera. Pou moun ki sot Sendomeng yo, espanyòl pa pòtigè. Yo sanble anpil. M pale espanyòl trè trè byen, men se pa pòtigè ke li ye. Li ka ede w menm jan tou l kapab kokobe w. Konnen nan tèt ou ke espanyòl pa pòtigè. Se pale espanyòl pou panse ke w ap konprann. Non. Se de lang diferan ke yo ye. Malgre gen anpil mo ki sanble. Yon konsèy mwen pou ou se kirye. Devlope kapasite de kiryozite lakay ou. Poze kesyon. Zòn ou rete a, pa pè. Si moun kote w desann yo, si pou kòmanse ou desann kay moun yo pa gen tan y al travay, ou menm pa pè fè yon ti mache. Chèche yon telefòn ou. Telefòn sa itil ou. M al anpil kote deja pou kont mwen Brezil, sèlman ak telefòn mwen. Donk pa pè devlope kapasite de kiryozite ke w gen lakay ou. Wi, pou n sensè, lè w fèk vini, w ap bezwen moun. Gen bagay w ap bezwen moun. Sitou pou jere kesyon dokiman yo. W ap bezwen moun. Men apre sa, pa pè. Ah, si m al fè sa, si m pèdi, ou pèdi, non, ou pèdi, ou ap rekipere w aprè. Ok. Donk, kirye. Poze kesyon. Chèche konnen. Chèche sou entènèt. Ak telefòn sa w ka al anpil kote. Chèche konnen opòtinite ke w kapab jwenn. Paske, tankou, nan vil kote ke m ye a, bis leta yo gratis lè dimanch. Katriyèm konsèy mwen pou ou nan videyo sa, se mete de kote tout espri de konplèks de siperyorite. M se madanm entèl, m se mesye entèl, m se sesi, m se sela. Non. Isit an Brezil, lè w fèk vini, w se imigran. Pe enpòt kantite diplòm ke w kapab genyen, pe enpòt kantite bag ke w kapab gen nan dwèt ou, ou se imigran. Ou se moun. Ou gen karaktè w, ou gen matirite w, elatriye. Men, mete de kote konplèks de siperyorite pou e sa. Si diplòm ke w genyen an, ou poko kapab jwenn travay sou li, travay ke w ap jwenn nan, se yon travay ki enb, ki onèt, fè l. Pouve ke l p ap afekte sante w, li p ap afekte moral ou, fè l. Paske pou w sot nan 1 pou w al nan 10, fò w pase nan 2, 3, 4, 5, 6, 7. Enb. Sa youn nan pi bon konsèy ke m kapab ba nou. Enb. Enb, w ava grandi. Imilite kapab fè w aprann anpil bagay, men fòk ou gen yon kè ki ouvè. Pa rete avèk yon espri d'ego. Je suis. Bien sûr tu es ou vous êtes. Pa konnen. Ou se sa w ye a, bien sûr. Men kòmanse a zero pa janm fasil. Moun k ap pale ansanm avèk ou la, il est médecin. Bien sûr, je suis médecin. Mwen gen diplòm an medsin. Men si m rive Brezil, mwen konnen ke m sipoze fè yon pwosesis pou m ka kòmanse travay kòm medsen. Pou le moman, sa m sipoze fè? Kwaze ponyèt mwen pou m di, ah ben moi, je suis médecin. M pa pral fè tèl travay, tèl travay, non. Si pa egzanp, nan moman m ap pale avè w la, m jwenn pou m fè Uber. Mwen konn kondi, m gen pèmi de kondi, m ka gen machin pou m fè Uber. M pral di non, m p ap fè Uber non, mwen menm se akouchman m konn fè. Non! Paske kwaze ponyèt mwen p ap peye bil mwen. Se just pou m di w ke ou menm tou. Humble. Humble. Senkyèm e dènye konsèy mwen pou ou nan videyo sa, se pa limite tèt ou. Nou tande souvan ke moun k ap viv nan lòt peyi yo toujou ap di Brezil. Sa k te Brezil la? Èske w te konnen Brezil se katriyèm pi gwo peyi nan mond lan sur le plan géographique? So, vin avèk yon kè la d'opportunité. Aprann. Pi devan m ap fè yon lòt videyo pou m di w tout opòtinite ke w kapab jwenn nan Brezil nan aprann gratis. E sa ki vin ansanm avèk opòtinite sa yo. Donk, vin avèk yon kè d'opòtinite pou w aprann. Pa limite tèt ou. Ou rive isit nan Brezil ane sa a, di tèt ou ke w kapab reyalize anpil bagay. E poze des actions k ap kapab rapwoche w de sa ke w bezwen jwenn kòm rezilta yo. Pa limite tèt ou, pa kite moun limite w tou. Se te Ricky Haiti, nou se l'homme qu'il faut à la place qu'il faut, nou se platfòm pa w la. Se de pèsonaj, yon sèl moun. Abòne. Abòne ansanm avèk platfòm nou yo sou YouTube. Link lan, li disponib nan paj lan. Abòne ansanm avèk TikTok nou, Instagram, epi Twitter. Randevou trè pwochènman pou yon lòt videyo. Si w bezwen pale de yon sijè espesifik, kite l nan kòmantè a, oswa ekri n. N ap kontinye reponn mesaj nou yo, men pa bliye, yo anpil anpil. Babay, randevou trè pwochènman pou lòt videyo.